Baz Clérizier twouve l nan gadavi Direksyon Santral Polis Jidisyè depi premye jen 2022. Lapolis arete l pou prezime enplikasyon l nan kidnaping 2 moun, ladan yo yon ti gason 13 an, nan dat 24 me, nan Dèlma 75. Emas t ap travay kòm sèvant depi anviwon 16 mwa kay 2 viktim yo. Li lonje dwèt li sou Pierre Joseph Aristor kòm moun ki planifye kidnaping nan. Emas revele Pierre Joseph Aristor pale sou pwojè sa avèk li a plizyè repriz. Youn nan fwa yo, se nan yon machin, nan zòn Piblen. Li te gen avèk li 2 lòt endividi. Kounye a lè m rive e pou m monte ti mòn Piblen an, kote l te di m l ap jwenn mwen an, mwen konnen se li menm pou kont li, paske li te di m pa pran kote, lè m gade m wè l fè m antre nan yon machin, se nan yon machin li ye l rele m, li fè m antre nan machin nan, m wè 2 mesye, li menm fè 3. Kounye a la se mesye sa yo k ap poze m de gwo kesyon de kay la. E lè sa a, li avwe m, ou fò m ede l pou l fè kidnapin nan anndan kay la. Fò l ede w? Fò m ede l. Sa vle di. Fò pou ede l pou fè kisa? Kòm m anndan kay la, se sèvant mwen ye, e sè l ban m yon travay, li di sè m nan ban w yon travay, avèk sè m nan ki ba w travay la, e ou ka ede tèt ou. Ou pa travay ankò. Li di ou ka ede tèt ou, ou ka jwenn kòb pou fè komès, ede nou, ede pou ede nou antre anndan kay la pou nou pran mesye a e pou nou fouye kay la. Pierre Joseph Aristor se moun ki konn frekante kay la. Li te konn vann papa viktim nan zangi. Anplis, li te gen pwòp sè l ki abite nan kay la. Li menm li akize se Emaz ki otè entèlektyèl anlèvman an avèk yon lòt endividi yo rele Roro. Emaz te rele m epi l di m kote l travay la, li vle fè komès, li pa ta swete travay avèk moun ankò, kòman m kapab ede l pou l fè yon anlèvman de timoun. Ou tande? Sa w pase? Nan, men si pou m ta rele l pou m di l pou l fè m fè anlèvman anndan kay la, premyèman fò l ta deja konn pale sa avè m, li pa t konn, fò l ta deja konn di m ke, fò m te konnen sa l te ye. Mwen menm mwen antre Pòtoprens, mwen rekonèt misye kòm mari kouzin mwen. Mwen, e se pa yo menm ki fè m jwenn travay la. Emaz di li pa t janm dakò antre nan konplo sa malgre gwo presyon yo te konn fè sou li. Se sa k fè li pa t ezite mete yon moun nan kay la okouran de pwojè Pierre Joseph Aristor lan, men se aprè zak kidnaping nan. Li t ap fin fè sa, sa vle di se si m te dakò lè l te nan machin nan, sa se dezavantaj y ap ban mwen, o m ap gen anpil kòb, m ap sesi, m ap sela. Men dosito m di m pa ladan l, li vin anfas mwen. Kounye a l di m konsa, lè m di l pa ladan l, li di m chèf la di si m pa dakò, m ap jwe ak dife. Li di si m pa dakò pou kidnapin nan fèt m ap jwe ak dife. Mwen oblije di l sa. Ban m di w. Mwen oblije di sa. Se paske sa gentan fèt pandan m anndan kay la, paske mwen nan semèn m t ap soti, soti m ye. M t ap kite kay la. N ap raple se nan dat 24 me 2022 bandi te kidnape 2 moun ladan yo yon timoun 13 an devan baryè lakay li alòske li ta pral lekòl. Otaj yo te pase 8 jou nan men kidnapè yo. Fanmi viktim nan te oblije bay 10 mil dola ameriken ak 150 mil goud pou jwenn liberasyon yo. DCPJ ta pral louvri yon ankèt sou dosye sa aprè plent fanmi an te vin depoze. Rezilta, lapolis deja arete 2 moun e l ap chache 2 lòt konplis nan kad dosye sila.